Hello hello mes amours, bienvenue sou channel mwen an. Jodi a mwen back avèk yon lòt videyo pou nou. So nan videyo jodi a bebe m yo, m pral montre nou kijan ke mwen prepare yon ti makawoni anba fou. Fè kè cheri a kontan cheri m yo. E sitou nou menm bèl medam mwen yo, mwen konnen ke nou pap fè erè sa, nap byen pran swen ti boubout la. Ebyen ok bebe m yo, an nou rantre nan videyo a. Nan dlo makawoni mwen an, mwen te mete yon ti lwil, yon ti poud magi, yon ti sèl ki pa twòp, yon ti pèsi mare avèk yon ti ten tou piti, e ankò mwen te kraze yon ti lay, mwen mete ladan li avèk yon ti piman pike avèk jiwòf. Vwala, makawoni mwen an te deja fin kwit guys, so mwen pat kite li twò kwit paske pa bliye ke mwen pral mete li anba fou. Si ke li deja twò kwit, depi nan bouyon an, so li ap kraze, li ap kraze nèt. Vwala, mwen ap vide li nan yon ti kivèt kounya, nan yon resipyan. Apre sa, mwen te deja prepare sòs bechamèl mwen an. Si ke ou nouvo sou chanèl sa, mwen ap envite ou pou al gade l. Mwen ap kite link lan pou ou. Kote ke mwen deja prepare ni sòs bechamèl, ni fas sa pou makawoni an mwen deja, ki se sòs bolonyèz, mwen deja prepare tout sa yo sou chanèl mwen an guys. Mwen ap kite link lan pou nou, epi nou menm nou prale al gade kijan ke mwen prepare yo. Sa se fason sa mwen menm mwen prepare yo. Ok bebe m yo, kounya la mwen vide sòs bolonyèz mwen an nan makawoni mwen an. Kounya mwen ap byen melanje li la guys. Apre sa mwen pral mete sòs bechamèl la. An nou rete swiv videyo a guys. Pandan ke nou ap sipòte mwen, nou ap abòne ansanm avèk chanèl la, nou ap like epi nou ap ede m pataje videyo a pou videyo sa kapab rive pi lwen. Ok bebe m yo, lè ke mwen te fini byen melanje makawoni mwen an avèk ni sòs bechamèl la, ni sòs bolonyèz la, kounya la mwen pran yon pirèks, pirèks ke mwen pral mete makawoni an gratine anba fou a. So mwen pran yon ti kal bè, mwen ap grese plato mwen an. Ok, mwen ap grese plato mwen an pou makawoni an pa boule. Ok, sa se makawoni an mwen ap mete kounya guys. Apre sa, mwen gentan mete fou mwen an chofe. Kounya mwen pral leve li pou m al mete li anba fou a lè ke mwen fini. So mwen mete makawoni an la nan pirèks lan, mwen ap byen ranje l la. Kounya la mwen pral mete rès sòs bechamèl mwen te kite a. Mwen pral mete l sou li epi mwen ap byen ranje l ankò sou makawoni an. M ap kouvri tout dan makawoni an paske si makawoni an, si gen yon ti pati ki pa byen kouvri ladan li, so li ap rèd, ok, li ap rèd si ke nou pa byen pran san nou pou nou kouvri li. Nou ka wè ke kijan mwen ap byen kouvri makawoni an, m ap kouvri tout makawoni an nèt pou van pa rantre ladan ditou, pou makawoni mwen an pa rèd. Mwen deja fin ranje l kounya guys. Kounya mwen te kite yon rès fwomaj, mwen ap simen fwomaj lan. Sa se fwomaj ke nou rele tête de mort a, Ayiti a. Mwen ap simen l sou li. Apre lè ke mwen fin simen li, kounya mwen ap pran yon ti noisette de beurre, sa vle di yon ti kal bè tou piti, mwen ap simen sou li ankò. Avan menm ke mwen mete li anba fou. Ebyen, kounya bebe m yo, mwen ap siye li la kounya pou ke mwen netwaye pirèks mwen an. Apre sa, mwen pral leve li pou ke mwen mete li anba fou. Kèlke minit apre, makawoni mwen an te bon. Vwala, men makawoni mwen an, guys. So, mwen ap konseye nou eseye fè l. pou mari nou, pou pitit nou, pou pwòp tèt nou, pou fanmi nou, en un mot. Ebyen, bebe m yo, se tout videyo sa mwen te pote pou nou. Mwen espere ke nou te enjoy videyo a, e si ke ou te enjoy li, kite yon like pou mwen, abòne si w potko fè sa, pataje videyo sa ansanm avèk tout fanmi w. N ap wè nan yon lòt videyo. Ciao!